Ou konnen mwen monchè, se sèl ou menm sèlman mwen genyen cheri. Cheri, m fè w konfyans. Menm si m ta tande ou adèvè pawòl la, m pa oblije okipe pyès moun. Kwè nan mwen cheri. Sèlman se ou m renmen. Dakò, byento m gen pou m vini avèk sè m, tout fanmi m, pou yo rekonèt ou, paske m gentan gen yon fò nou marye cheri. M panse ak sa tou cheri. Dakò, ba yo e konsa l ye. Bon, papi m vin la depi talè a ke se lè w resevwa m ou pa monte nan chanm ou ansanm avè m. Wi cheri, ou konnen. Fon poze la toujou, an nou pale, ou konnen m te anvi wè w, ou vrèman bèl, gade, waw, ou vrèman bèl. Mèsi cheri, men pou ki rezon ou pa vle monte ale ansanm avèk mwen, m ta renmen pou nou al pran yon ti detant anndan chanm nan cheri. M prale, m prale, ti sin sa mwen, gade, sa bon ti sin sa. Manman m. M ap fè l leve la. Dakò cheri kè. Ann ale non papi, ann ale. Waw, se sa m renmen avè w la. Wè cheri, wè pou ou, m ap bay tout vi m. Vi w wi cheri, ou kwè nan sa w di a? Ann ale cheri, ann ale, ann ale. Tony! James! Sa k ap fèt? Patnè pa? Sa k ap fèt menm? Kòman w ye papa? Ah monchè, ou konnen. Kounye a, yo lage m nan. Si nèg pa vin lakay ou, yo pa wè w menm. Bon, sa w fè bagay yo? Zanmi m ou konnen bagay yo, ou konn tout bagay menn. Sa k gen, pa chita non menn. Ah. Yo, m tande bri a nan lari a kounye a. Lè m ap kouri pou m vin jwenn ou menn, m konnen w konn kay la monchè. Kay pou ou monchè. Kay pou mwen. Kay pou ou monchè menn. Nèg yo ap plede mande m pou ou, bon yo di se sèl mwen ki ka ba yo yon ide de ou paske yo pa janm wè w, ou lage baz, epi lè afè fanm sa menn, a monchè menn e pa konsa ba yo ye non. Sa w konnen k pase menn, a nèg yo ap dekouraje m menn, de mennaj mwen menn, konn kòman bagay yo ye menn, oh zanmi m, m manke kwaze ak mennaj mwen la wi menn. Ki bagay? A monchè menn, ou konn sa. Sot byen pase la papa. Kòman w konnen? Se li menm sèl mwen gen, fanm mwen fè konfyans la menn. A monchè, nèg yo menm si y ap bay konsèy vre, men e pa konsa nèg yo bezwen kraze. A monchè menn, lòt bagay menn. Men dèfwa nèg yo konn nan enterè w wi pase twòp fo lanmou. Kòman yon moun ka nan enterè yon lòt? Pou di m sòt la, bon m pa kontre avè l. Hein? Pou di m sòt la, m pa kontre avè l. Twò twò mennaj mwen menn. Waw dim non sa bagay yo di menn. A fòm tcheke baz m paka kite non konsa. Yo sou ti pitit m mèt diw menn. Bon bagay m pa wè sam ta di ankò menn. M pa wè sam ta di ankò menn. Sèlman nèg yo fòk prezan m dakò tout sa yo di an tou. Paske yo poko konnen fòm al nan baz avèk li menn. Pou nèg yo kapab wèl pou yo ka rekonèt li menn. A monchè ou konn kiyès m ye menn. E flannè m ye monchè, sa w ap di konsa menn? Ou panse m ka pran yon vye moun menn? Epi nou soti ak Tony ap di m bon bagay. Sa w vle esplike m la a tankou mennaj pa w la, se menm li menm ki mennaj. Se menm li menm ki mennaj Tony an. E se la m vin sezi, epi menm kote a tou, kote m chita a, m tou pa ka manyen ankò. M tou pa ka manyen ankò. Pral la, pral. M pral pou misye. Sa k pase la? M pral pou misye patnè m. Nou pa ta renmen, nou pa ta renmen bagay la pran lari. Oh. Nou pa ta renmen bagay la pran lari. Si bagay sa pran lari, li pap bon pou nou. Men, monchè, ou wè Kervens menn, misye vrèman, piti sa vrèman fawouchè menn, waw. Misye bay pwoblèm menn. Ah monchè, sak pase menn? Lè map pale avèw lwen menn, ah monchè menn, yo dekourajem monchè. Ah monchè, Kisa wap panse konsa menn? Ah monchè, ou pa bezwen fatige w monchè. Non monchè, non monchè. M pa ka panse byen lwen la, pase nan tèt mwen epi e pa bagay ki twò enpòtan. M konn ou wi menn. E patnè m ou ye menn, aprè sa, sa kap fèt papa? Ou konnen travay yo, bon. Vin pran ti tan, men nou toujou mwen m pa konnen, paske m toujou reyini nan baz, mwen menm e Doktè Love e Maestro. M al non bagay pou ou la e menn. Sak pase ou pap bwè anyen menn? Mwen sot pran bagay la lakay la kounya la. Ou wè m nan kay la pou kòm menn e matant mwen pa la ou konnen. Bon ou pat tou fè mennaj ou rete bon e ou se. Ah non m pa rete menn ou konnen. M ap pran ti plezi m epi. Tout bagay menn yo bagay yo e konsa l ye yo m gen pou m mwen gen pou m achte yon ti machin la menn yo fanm nan menn Sanble depòtman ap achte 3 mwa. Pou nou de a sèlman? Ah monchè, man. Kounye a la ou pase, ou jwenn yon nèg 3 mwa. Ou kite yo. Ah monchè, pa di sa, pa di sa. Se konsa ba yo, e pa t menm la pou moun la, e pa konsa. Zanmi m, non monchè, pa se monchè. Di sa konsa monchè. Di sa konsa, e pa t menm ou ye. Yo, ann al nan kizin nan, fò w pran yon bagay kanmenm. Gad mesye, kòman m pral fè jere Michaella? M sot jere Tony, Tony asepte ansanm avèk mwen, kounya kòman m ap fè pou m rive sou Michael? Bay fo lanmou sa y ap kenbe m vre wi mesye. Kèt mesye. Pwoblèm nou epi machin de kleren. Pwoblèm ap demare, ap domine. Bon sa m fè. An gen m jwe ka sa. Oh, oh! Osman. Agè zanmi. Ah, ou konnen nou prese, m pa wè w menm non la. M pa tande w menm non. Ah, m pa wè w menm, depi nou te konn chita nan blòk la la, m pase, m pa janm wè w. Monchè, sa fè lontan m pa wè w menm. Monchè, chita, m ka fè yon ti pale. Sa k pase menm? Kòman bagay yo? Bon bagay yo. Kòman nou ye? Se pwoblèm k ap pote m avè l la. M santi w tris anpil wi, man, di m non. Monchè, m pa ka pa tris. Mwen ka panse w. Yon ti gwòg m ap bwè. E sa m ap swiv la. M lage nan bwè gwòg pa. Tèlman pwoblèm yo anpil. Li di si m pa bwè ti kleren, m p ap ka konsome. Men ann pale baz mwen, paske ou konn pa gen pwoblèm ki pa rezoud men menm si lè ke yo te ap di bagay tankou te kapab di m. Paske an gran men zanmi nou ye, nou gen plis bagay ke nou konn pale, bagay sa yo. Monchè, ou se patnè m vre men, ou se patnè m tou. Ou patnè m anpil, anpil, anpil nan kè m wi. Men gen de bagay se pa tout bagay. M ta renmen mete nan lari paske gen de bagay ou mete nan lari demen sa ka fè mal alò m ta m ta plis renmen m ta kenbe sa pèsonèl men kòm se zanmi m ou ye. Non nou pa gen pwoblèm nou pa gen pwoblèm man ou konnen gen bagay toujou nou gen bagay nou konn pale bagay sa ou fòk ou tande fòk ou pa janm tande pase nan lari pa vre. Sa ou konnen pase m pa ka pa bwè dwòg e tout solisyon. Ya m konprann ou ka bwè dwòg la men se yon pi fason. Mennaj mwen, mwen genyen ki vin lakay mwen. Ou konnen m renmen fi a anpil. Epi se menm moman an, m gon patnè ki rele Tony. Ou konn Tony wi. Wi, ti patnè ki konn toujou mete chemiz, toujou met anndan. Ok, Tony. Ok, ok, m wè ki melanje a. Epi pandan mwen te lakay mwen ak mennaj mwen, ou konnen, n ap byen pase, n ap bay, epi menm moman tou. M gade m wè misye parèt fap. Epi mwen mennaj mwen sezi, m sezi, m sezi tou paske m pa panse gon bagay. Wè, pase patnè nèg la. Epi se moman madanm mwen mennaj mwen ap pale, l di Tony, mwen se mennaj kouzin li, se pa anyen, bagay, e menm kote a tou, Tony kòmanse ap di. Bon, m di w, li anfas ou konsa, li kanpe li di tout bagay sa yo. Anfas mwen, pandan m ap pale, li vin lakay mwen, li vin wè m, epi n ap pale, n ap pataje ide, epi se menm moman Tony parèt, epi Tony di sa l ye la, epi pandan l di sa l ye la, epi mwen m tou m sote, epi m wè fi a sote, pandan l sote, mwen m sote tou, epi menm moman la, li kòmanse ap di Tony, e Tony, misye. Te m eseye rele Michael pou m wè si Michael ka eseye pale ansanm avèk mwen, m ta eseye ba l kèk ti pawòl Bondye. Si se mennaj kouzin mwen li ye, ou pa bezwen enkyete w pou sa bagay. Enben, telefòn m ap sone, gade pou mwen si se ka sa ka Kiyès sa k rele w la telefòn? Fanm nan k ap rele m la, k ap boulvèse lespri m, k ap mete lavi m Pa inyore apèl la, pa inyore apèl la. Non, ban m di w bagay frè m, e zanmi m ou ye. Ya m ka konprann. Ou ban m konsèy la vre men m p ap resevwa apèl la paske. Non, ou ka resevwa l, resevwa l. Sa ke si ou gen, tankou ou menm ou gen dwa pa chwazi rele l, men si ou wè l oblije rele w, ou ka pa resevwa apèl la, ou ka pa resevwa apèl la. M pa resevwa apèl la paske m gen pwoblèm. M pa pran apèl la. jou, Bondye, sa m ap fè Jezi. E mwen, m renmen Michael ke Tony. Tony, m konnen se kale m ap kale tèt Tony, m pa konn sa m ap fè non Senyè Jezi ede m non nan ka sa. Wi Jezi, pwoblèm mwen Senyè. M fè yo chak kwè nan mwen ke yo menm sèl mwen genyen. Tony ou menm sèl mwen genyen papi, ou menm sèl m genyen cheri. Michael se ou menm sèl mwen genyen cheri kounya la nan kisa m pran Senyè. Mwen tounen rele l yon dezyèm fwa. Ah monchè men, depi ou sa w pliye tèt ou a men. Ah monchè men. Se ke men ou pa wè se medam yo kounye a ap mache, se fo lanmou y ap mache bay men. Se fo lanmou wi men. Medam yo prèske pa vle fon bay se yo mèt, wè yo mèt te fin di w se ou sèlman yo genyen men poutan yo pa vle non baz. Pa pran sa men, nan pou jèn jan w ye men. Fanm nan ap ba w fo lanmou, se ke ba l fo lanmou tou. E pa fi ki pa gen deyò a, gen lòt fi men. E ou bo gason men, ou pa lèd gason men. Bo ti gason tankou w men. Mwen ta voye m ale. Mwen oblije pran apèl la. Wi, pran apèl la, pran apèl la. Kaido. Ah oui. Ah oui, j'y vais là. La. Eh, yo, mezanmi. Yo gen zanmi yo pale w mal. Ay seye. Ay seye, se konsa. Se an menm tan la, an menm tan sa yo m ap panse avèk Tony, avèk 2 nèg sa yo. Avèk fanm sa. Fanm nan genyen 2 nèg. Tony, yo te di Tony e lòt nèg la. E se fanm yo nan Tony. Ah, ay bon wi. Yo mouye pen. Tony, epi lòt nèg la rele Michael. Men, fò m jwenn a Tony. Mesye, kote m ap jwenn a Tony? Men sa bon wi. Sa bon wi. Ah! Tony, m te bezwen w wi.